Ban m nimewo back, ban m nimewo back. Ban mwen. Sa w genyen? M twouve w byen pèmèt pou jwenn prens chaman m nan lari, pou jwenn mari m nan lari, ou w al mande l goumen. Pou ki moun? Pou ki moun? Pou kiyès? Pou, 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 pou mwen? M te sipoze touye l yè wi. Li pa di sa m fè l? Yeah. Met men m sou kou l, m manke touye l yè wi. Sa k fè yè w di m konsa w gen fyèv la? Wi se pimen li te, m byen kontan li pimen w. M byen kontan ou respekte Izi pou lavi. W pap janm fè sa ankò frè. Izi vin pimen m? Ban m di w yon bagay byen. Ou wè se. Sa se vwa w tande m byen vre. Humm Dodi depi lè w gen jou m bagay pou m pa avè w wi m pa renmen moun kap lage m nan zen sa ki pase nan kay la m pral rakonte w la la li sipoze rete pwa je siz pou mwen avè w. Oh Suzette pa di w ki stil de moun mwen ye, Suzette pa di w ki stil de zanmi m ye, lè w mwen fin di m yon pawòl esplike m yon bagay, m pa janm repete l bay moun non. Byen Johnny. Fè nou aprann sa nan lavi. Lè w gon fanm, si ou pa ka pran swen fanm nan, ou pa ka jere fanm nan, lage pye. Pa mache nan lavi moun nan pou granmesi. M pa ka jere w? Non. Sa m fè la pou ou? Pa mache nan lavi moun nan pou granmesi. Dayè m te pran w, se kòmsi se yon moun m te rankontre alarigè. Se pa t kòmsi se yon relasyon serye m te vle ansanm ak ou. Men, si w te byen jere m, mwen. Lè w fin bay medam yo yon tay, se kòmsi se 20 dola li. 5 dola tay la epi 15 dola se pou y al fè piblisite pou ou wi. E si w betize menm sou entènèt wi yo pral fè moun kou pou tout lemond konnen yo te kouche avè w. Alò ki fanm nan te gen nan doubout la avè w? Ki moun ki pa konnen? Fanm nan doubout la avè w. Konbyen fwa w pa tande tande pawòl la? Nan lavi yon moun avèk yon objektif. Chak moun vin nan lavi yon moun avèk yon plan. Gen de moun se vakans yo vin pase, gen de moun se pou yon sitiyasyon pou yo chase strès yo. Mwen renmen m, mwen te pran pou yon sitiyasyon lè. Pase verite pap sòti. Enben ok. Ok. Ale cheri. Epi tou Lambert, mwen se yon fanm. Lè yon nèg ban m yon bagay, m ap ba li tou, li pa pèdi. Depi yon nèg ban w bagay w ap ba li tou. Wi, li pa pèdi, ok. Li pap pèdi. A rive. Lè a rive. Lè a rive kounye a la, mwen sou de pye m, lè a rive. Ok. Yes. Ok, ban m poze w yon kesyon menm. Men poukisa Izi vin nan wout mwen avè w? Paske Izi li gen yon plan pou mwen mwen menm. Ou bay Izi wout pou li pase. Epi m kase djòl li nèt. Ou. Bon m ye, m di l ok, m pa gen pwoblèm non. Se bagay m pa renmen fè, bay moun lajan dèyè do madanm mwen. M renmen bay moun lajan prezan madanm mwen. Kounye a l di a, mwen li menm avè w pa gen pwoblèm. M oblije sòti m al labank ansanm avè l, m fè l kado 3000 dola. Kisa w di m la Lambert? Eh! M fin ansanm ak ou! Sot nan lavi m! Sot nan lavi m! Fini! Ou engra! Ou engra! Fini! Yes! Yes! Sa te bon! Sa te itil mwen! Sa te itil mwen! Avadra tout lajan moun yo, tout afè y, sou non manman y, sou non sè y yo ye, menm asirans vi y, ou. Kisa m te fè pou ou ankò? Sa m te fè pou ou? Ranmase yo! Ranmase yo! Ale, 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 ale! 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 Oya! Ale! Ou pral wè kiyès ki, ou pral wè ki moun ki gen la jodi a. Ou pral wè! Ou pral wè! Men yo! Men yo! M fin ansanm ak ou jodi a. Mwen fini! Ou fè m twòp. Mwen pa fin di. Meje! Meje vakabon an! Meje visye a moun yo! Vini! Vini!